bagay achte, se nan zòn sa y ap ye. Li fè lè a, kounye a, rapidman, nou pral moute ansanm avèk vizitè nou yo pou nou ka pale de sa nou gen pou n pale a. An nou byen rapid moute avèk zanmi sa a an premye. E n ap salye w William, n ap mande w silvouplè, èske w te kapab mete telefòn oubyen aparèy la nan sans orizontal, konsa ou te kapab retire gwo pati nwa sa a. E m wè w ale orizontal, men telefòn nan pa ale. Talè a l te pi byen parèt, ou parèt on ti kal nan ekran an. Talè la, ban m eseye chanje bò kote pa m. Mwen, ok! E ou bon la, ou kòrèk, e sanble se mwen menm ki te gen pou m chanje. E pa gen pwoblèm. Vwala, ban m mete m sou ekran an. Ok. Avèk nou, yon zanmi, yon Ayisyen ki nan kominote a, k ap bay sèvis, kòm m di w, nonm sa a se afè pa m, kote m rete jodi a. Donk, se pa yon moun m ap pale ke yo di m. Èske w konprann? Men se yon moun ke m konnen ki te ede m vrèman. M ap salye li, epi li menm pèsonèlman, l ap di kòman li rele e kiyès li ye. Frè m, kòman w ye? Hello Job, mwen kontan paske ou chwazi mwen oubyen ou envite mwen sou platfòm sa e nou vrèman apresye sèvis ke wap bay a kominote ayisyèn nan, nou vrèman apresye sa. Wi, non mwen se William Calix, map travay pou Alan White Realty Riverview, se la ke nou ap travay e nou genyen mwen menm ansanm avèk team nou, nou gen plis ke over 25 years nan biznis lan e mwen te ap travay pou Alan White Realty Gulf Coast. Last year, se te mwen ki te number one nan Gulf Coast, men pou le moman m ap travay pou Riverview, therefore kounye a la, e nou ap ede customer nou yo achte kay, vann kay, kèlkeswa, ni nan bon tan, ni nan move tan. Vwala, ou deja tande. Donk, avan nou kòmanse ak kesyon yo, William pa pou kont li. Nou gon lòt zanmi avèk nou. Nou pral pran rapidman pandan n ap desann a William epi moute avèk yon lòt. Donk, nou pral fè yon moute desann paske nou kapab mete nou toulè twa nan ekran tou, men pafwa n ap fè yon moute desann. Bonswa William ak tout kòlèg nou. E yon lòt zanmi ankò k ap bay sèvis nan kominote a, donk li se, bon m p ap di kiyès li ye, ban m kite l prezante l. Frè m bonswa, kòman nèg ye? Mwen trè byen, gras a Dye. Ann di moun yo rapidman kiyès ou ye, nou resevwa w byen, nou tande w. Trè byen. E anvan nou pase nan kesyon yo. Non mwen se Claude Thido, mwen se yon mortgage broker nan sou Florid lan. E konpayi pa mwen se TD Finance. Se konpayi pa mwen, mwen own konpayi an. E nou provide sèvis pou tout kominote a, nou ede moun yo achte kay, anpil moun ki pa kalifye, nou menm, paske anpil fwa moun yo al labank lan, yo pa kalifye, e se pa paske yo pa kalifye, men nan sistèm achte kay la, pliske bank yo konnen kisa sa ye, anpil fwa, m pa di se diskriminasyon, men yo, moun sa yo, yo anpil fwa, sitou nan kominote nou an, ou wè moun ap sòti, li pa kalifye, li pa ka achte kay la, e nou jwenn sa anpil avèk William, anpil fwa tou li rele, moun sa pa kalifye avèk tèl lender, epi imedyatman, mwen fè l kalifye. Pa gen pwoblèm, moun yo tande sa. Donk, nou pral pase nan 5 ti kesyon pèsonèl nou genyen. E n ap pran William avan, epi apre sa, n ap retounen ansanm avèk ou, oubyen n ap kenbe nou toulè de a, paske lè kesyon yo vini, moun ki santi l ap plis konfòtab nan kesyon an, l ap ka reponn li, piske domèn yo, yo gen yon pakèt, yo gen anpil pwen komen, oudimwens nou travay ansanm, donk se nou k ap konnen kiyès nan kesyon yo n ap kapab reponn. Rapidman, William, an nou pase nan ti kesyon pèsonèl yo. Di moun yo rapidman, William, ki kote w ap viv? Mwen ap viv, aktyèlman, mwen ap viv sou Hillsborough County, nan Hillsborough County. Se nan Hillsborough County m ap viv, e se la ke m ap viv aktyèlman. Marye ou selibatè? Mwen marye ansanm avèk my belle wife, Josiane Agui. Pa gen pwoblèm. Kretyen oubyen vodouyizan? Bon, kretyen. Vwala. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv isi Ozetazini? M gen plis ke 10 an. Depi w ap viv la. Depi konbyen tan w ap sèvi kominote ayisyèn nan? M ap sèvi kominote ayisyèn nan depi over 3 zan. Depi plis pase 3 zan w ap sèvi kominote ayisyèn nan. Pa gen pwoblèm, se sa ti kesyon pèsonèl nou yo. Nou p ap antre pi lwen ke sa. Kounye a, ban nou rapidman pran lòt zanmi an ki ansanm avèk nou an la. E frè m, ki kote w ap viv nan Florida? Bon, m ap viv an Central Florida, patikilyèman yon sit yo rele Clermont. Ok, marye oubyen selibatè? Marye, plis ke 20 an. Manman, on gwo skò, on gwo skò, pa gen pwoblèm. Kretyen oubyen vodouyizan? Non. Nou se kretyen, e plis ke 30 konbyen ane, e nou konn Bondye. Egzakteman. Konbyen tan w gen depi w ap viv isi Ozetazini? Bon, plis ke 30 an. Plis ke 30 an, sa fè lontan. Se byen. Depi konbyen tan w ap sèvi kominote ayisyèn nan isi Ozetazini? Bon, depi m antre m ap sèvi kominote ayisyèn nan, men nan sistèm, nan mortgage lan, mwen gen 18 an. Vwala, pa gen pwoblèm. Mèsi. Donk, nou pral retounen avèk kesyon sou kesyon kay la. Rapidman, n ap pran yon tout dènye poz, epi n ap tounen pou nou rantre nan manman koze yo. Anvan nou pran poz la, grefyè, an nou raple avèk zanmi nou yo, fanatik No Limit Show yo, jodi a nou gen yon show espesyal, nou gen 2 kokennchenn ayisyen ki ap bay sèvis nan kominote ayisyèn nan, nan afè achte kay e jwenn prè pou achte kay. Rezon ki fè nou gen yo sou ekran jodi a, se paske anpil moun t ap poze nou kesyon avèk gouvèneman sa ki la a, kisa ki chanje, kisa li ye, e m te di moun yo m pa ka reponn kesyon an, m ap pran moun ki kapab nan sa ki pou reponn kesyon an. Ou sot tande moun yo la, se de moun ki gen eksperyans nan sa y ap fè a, se pa de moun k ap fè de bagay yo pa konnen. Donk, nou pral tounen avèk yo aprè nou pran dènye poz sa a pou nou antre nan manman kesyon. Fanm nan sou li, sa fè 2 moun nou gen nan lawon. E sak bèl la vwazin, m gon kouzen m ki Etazini, misye ap travay nan No Limit Show, map tou met nimewo misye a pou ou, sa fè 3 moun nou gen nan lawon vwazin. Sak No Limit Show a vwazin? Ah bon, No Limit Show a li menm nan, li se yon emisyon ki fèt chak dimanch apati de 5 è 30 sou Facebook avèk YouTube. Yo gen yon kont TikTok tou ou ka pase abòne avè yo vwazin. E sak bèl la, chak fen emisyon an, yo bay minit. E lòt bagay ki pi enpòtan toujou, yo bay lajan vwazin. E vwazin, met nimewo No Limit Show a pito, silvouplè. Ah vwazin, ou tiye m vwazin, ah. M panse ke gen anpil nan nou k ap bezwen sèvi avèk sa. Vwala, nou retounen e ban m di avèk tout zanmi No Limit Show yo, jodi a gen de seri de gwo bout tonton kesyon, nou konn depi gen envite, nou gen gwo kesyon, donk deja nou gen yon kesyon la a 50 dola, nenpòt kote w ye ou ka reponn li, e alafen show a, donk n ap poze kesyon. Youn nan fason pou reponn kesyon an, se rete konekte. Se pa kesyon nou pral pran nan liv ou deyò, kesyon ap sòti nan live la menm, nan sa nou pral diskite. Rapidman, nou pral mete 2 envite nou yo sou ekran an pou n pase nan premye kesyon an. Vwala, mesye dam lasosyete, tout zanmi e fanatik No Limit Show yo, avèk nou sou ekran nou an la, 2 potorik gason nan kominote ayisyèn nan, nou genyen Claude e Calix ki ansanm avèk nou ki pral reponn kesyon nou. Ban m pase avèk yon premye kesyon ke m te jwenn nan men yon zanmi ki te rele mwen. Kesyon an di, èske genyen modifikasyon kounyè a pou yon moun achte kay? Ant nou 2 a, m pa konn kiyès k ap reponn. Ban m reli kesyon an ankò, èske genyen modifikasyon kounyè a la a pou yon moun achte kay? Bon, m ka reponn kesyon sa a, e paske nou konnen nan real estate la, se pati William li ye, men nan pou jwenn kòb pou achte kay la, se pati sa mwen m fè. E le pli souvan, lè lwa yo chanje, se toujou nan bank yo lwa yo chanje, osinon gouvènman an kapab fè yon chanjman li menm. E aktyèlman, petèt m panse lè yo di modifikasyon sou moun achte kay, petèt yo gen dwa pale de tip de loan FHA yo chanje, paske sa fè m di sa, gen sa yo rele loan modifikasyon tou. Paske lè yon moun achte yon kay, li gen anpil fwa, li dwa pa ka peye l, epi bank lan kapab fè yon ajisman pou li nan loan nan. Men, m panse kesyon an gen plis rapò avèk FHA, ke nou wè kòman yo vin chanje lwa yo kounye a la, ke moun ki gen TPS kounye a la pa kapab fè FHA loan. E yè mwen gon moun ki te rele m, li di m li gon kouzen l ki close vandredi avèk yon FHA loan. Dè le 25 me, yo te fè lwa a pase an aplikasyon, men loan ki te gentan andedan yo deja anvan 25 me yo, yo kapab close. Menm lè sa pran 1 mwa, 2 mwa pou yo close, y ap kontinye close FHA yo. Men dè le 25 me, nou pa kapab fè voye okenn loan FHA pou moun ki gen TPS andedan an. Men, moun sa yo kapab fè loan konvansyonèl. E kisa ki loan FHA ou di, pa vre? FHA se yon loan gouvènman li ye. Sa vle di, piske, bon, Prezidan Trump di ke li pa dakò pou l bay moun sa yo kòb, prete yo kòb pou yo achte kay, se sa fè bank yo menm tou, yo pa kapab prete moun nan kòb tou, paske sa se gouvènman ki fè, ki bay lwa sa nan FHA an. Men, konvansyonèl lan, gouvènman pa kontwole konvansyonèl lan, se envestè ki kontwole l. Jiskensi, moun ki gen TPS, nou pa konnen si lwa yo pral chanje ankò, men aktyèlman, yon moun ki gen TPS li kapab achte yon kay avèk yon loan konvansyonèl. Oh wi, ban nou gade kisa William gen pou l di nan kesyon sa. William, èske w vle ajoute yon bagay oubyen ou vle rete kenbe avèk repons Claude la sèlman? Mèsi, mèsi. E Tido byen eksplike sa, e se konsa, e se konsa nou jwe, nou etidye ka yo. Paske lè ou wè m jwenn kliyan, se kòmsi se yon balon ke w ap jwe. Mwen jwenn balon an, m pase l nan pye Tido epi pou Tido fè gòl. Mwen menm, mwen la pou m kapab pran kliyan, pou m negosye ansanm avèk ou, chèche kay ansanm avèk ou, e fè tout sa ki dwe fèt yo. Men quand il s'agit e close yon kay oubyen loan, se sa se Tido ki li gen rapò ansanm avèk Tido, se Tido ki ap ede kliyan yo jwenn kay e jwenn loan pou ke yo kapab close, yo kapab close kay yo. E men mwen te kwè Tido byen reponn nou e nan fason sa. Vwala, e n ap pase avèk dezyèm kesyon an. Dabò, nou konnen kounye la gen pwoblèm, yon ekip moun ki yo te di ki te legal avan, moun ki te gen azil, paske lè gouvènman ki la ap pale de moun ilegal, li prèske, pou li moun ki legal, se moun ki gen rezidans, daprè mwen, oubyen moun ki sitizen. Donk, men nou menm nou konnen aprè estati rezidans, yon moun ki gen yon green card nan men l, avèk yon moun ki sitizen ki gen yon paspò ameriken nan men l, e egalman vin gen TPS la, gen moun ki gen azil politik, toujou nan dènye Biden, gen dwa gen lòt toujou ke mwen m pa konnen, m pale de sa yo sèlman. Nan tout moun sa yo, dezyèm kesyon an di, kiyès ki ka jwenn prè kounye a pou achte kay? Bon, nan tout moun yo di la, yo tout kapab jwenn prè pou achte kay. Men chak kesyon pral depan kounye a la de sitiyasyon. Pa egzanp, yon moun ki gen viza, li kapab achte yon kay isi. M gen yon moun k ap sot ann Ayiti la nan fen mwa, li te bay bati yon kay pou li, misye ap vin fè closing lan nan fen mwa. Sa vle di, nan ka sa a, nou rele loan sa a foreign national. Fò de moun nan gon, li gon viza, l ap mete 25 pousan down sou kay l ap achte a, epi li kapab achte kay la. Depi viza li aktif. Sa vle di li ka rantre, li ka sòti. Sa vle di moun viza sa kapab achte. Moun TPS la, nou te pale de sa, ke li pa kapab fè FHA, men gen anpil tip de loan li kapab fè. Paske konvansyonèl la, li menm li gen anpil tip de loan andedan l, pa egzanp, bank statement, moun nan gen dwa fè 1099, se yon 1099 li genyen, li gen dwa fè l, moun nan gen dwa vini avèk 20 pousan down, li pa menm gen yon bank statement, li pa gen okenn kòb, epi nou ka wè ke li gen 20 pousan down, li kapab peye mortgage la, li kapab achte. Moun nan kapab vini avèk income tax li, li kapab vini avèk W2 l pou l kapab fè loan konvansyonèl. Sa vle di, prèske tout kategori ou di an, yo tout kapab jwenn kòb nan men bank lan pou l achte yon kay. Bon, mwen vini rapidman. Sa vle di, ni moun ki gen TPS la, si l te vle achte yon kay ane sa a, li pa bezwen chanje. Donk, li kapab achte. Ni moun ki gen azil la, li ka achte. Se sèlman gouvènman an gen yon loan ke li retire, ke li pa ba yo. E pa vre? M konprann. Wi, ok. Loan gouvènman retire a, sa vle di se yon loan FHA, bon, m fè yon ti kòmantè sou sa plis pou ou. Loan sa li bay anpil avantaj. Avantaj ke loan sa bay, loan FHA an, sa vle di ke ou kapab mete 3,5 pousan down payment sèlman sou kay la. Epi lòt avantaj li bay ankò se credit score a. Pa egzanp, yon moun ki gen yon credit score 580, paske nou jwenn sa anpil nan kominote a, moun, e credit score yo anpil fwa yo ba. E lè sa a, moun sa kapab fè FHA. Tandiske konvansyonèl la, si credit score 580, ou pa kapab fè l. Fò de credit score at least 620. A 620 an, ou pral achte mezon sa a, bank la ba w yon enterè ki trè wo. E paske, e, tandiske, an pran egzanp, yon moun ki gen yon credit score 620, l ap achte FHA, li gen dwa tonbe nan yon credit score, nan, yo gen dwa ba l yon enterè nan 6.6, 6.5. Tandiske menm credit score a, ou pral achte konvansyonèl, w ap tonbe nan 8 pousan. Sa vle di se avantaj sa yo retire nan men moun yo ki gen TPS la, sa vle di ke kounye a yo bezwen yon pi gwo credit score, epi kounye a tou yo bezwen plis down payment pou y achte mezon an. Men yo kapab toujou achte. Vwala, e m pa konnen, e William, èske w vle ajoute yon bagay? Wi, mèsi, mèsi bokou. Youn nan bagay tou nou te gen dwa ajoute, se nan kesyon income nou. Ou gen dwa fè yon bèl kòb, se vre, mwen jwenn sa anpil, e Tido jwenn sa anpil tou, ou gen dwa fè yon bèl income, se vre, men kan il saji gen anpil dèt tou, sa pafwa li konn fè loan yo, anpil loan yo deny, paske, pa egzanp, w ap travay 50 dola pa lè, oubyen ou fè 3000 dola nan mwa, epi ou gen bill ki koute, ou genyen expense ou ki nan 3000 dola, 2000 dola, gen anpil moun, gen anpil kliyan nou gen ki di, kòman m fè pa kalifye, men entèl ap travay 30 dola, epi mwen menm m ap travay 20, m ap travay 50 dola, m pa ka achte kay. Sa k fè sa, loan officer a pa bon, oubyen realtor a pa bon, se pa nou ki pa bon. Nou dwe travay sou sa, kalkile lè nou pral achte kay, kòman pou nou kalkile budget nou tou, dèt nou tou. Pafwa tou gen moun tou, yo pa ba yo loan nan, paske yo nan, pandan y ap achte kay la, y achte yon bèl Mercedes, pandan y ap achte kay la, yo gentan achte mèb e tou sa, sa yo konn fè anpil fwa, e loan nan pa ka close, se pa paske loan officer a pa bon, se pa paske tou realtor a pa bon, men se paske, e sa k fè nou vrèman apresye sèvis ou nan kominote a, paske se yon fason ke pou kominote nou an kapab, nou kapab edike yo kòman lè yo nan pwosès kay, kisa yo dwe fè, kisa yo ka fè, kisa tou yo pa ka fè, afen ke lè yo nan pwosès achte kay la pou ke yo kapab close kay yo san pwoblèm. Sou sa w di a, William, èske sa vle di yon sitwayen ou yon sitwayèn kèlkonk ki gen pwojè pou achte yon kay, li ta sipoze vrèman ap jere kredi l oubyen jere depans li? Donk, si w vle achte kay, èske, ok, dakò. Ban m al yon fason ki plis presi e dirèk. Donk, èske si w vle achte yon kay, nan moman ou vle achte kay la, li pa konseye pou w al achte yon machin, menm si w ta bezwen l, ou di mwen sa gen pou l wè avèk income ou, konbyen kòb ou antre, e èske si w gen yon antre ki nòmal, sa ka rive w achte ni machin nan ni kay la, men si rantre w pa twòp ke sa, èske w ta konseye yon moun, si l gen pwojè achte yon kay, pou l ta evite achte tout lòt bagay ki kapab rann pwosès sa a difisil? Kite m kite loan officer a reponn kesyon sa a, paske anpil fwa yo blame li plis ke mwen, paske se li ki deal avèk moun yo dirèkteman an se konsène sa. Donk, konsèy ke nou ta kapab bay, si w gen ide achte yon kay, achte kay la anvan w achte tout lòt bagay w ap bezwen. Paske, an nou mete l konsa. Machin nan lè w achte l, although ou kapab kondwi l al tout kote, men se yon liability li ye. Paske pandan w achte l, l ap decrease, men kay la li menm se yon asset li ye. E nou menm, sa nou pral konte, an nou di, piske William te gentan pale w de yon moun k ap fè 3000 dola, ok? Si w ap fè 3000 dola, kounye a ou gentan pran yon machin, w ap peye 700 dola. Ou rete tou senpleman 2300 dola. Nan 2300 dola, kounye a la, n ap pral gade pou konbyen kay ou kalifye. Tou senpleman, yon fòmila ke nou itilize ki trè fasil, nou kapab di, ok, nan 2300 dola, si nou ta divize l pa 2, kounye a la, nou pral wè konbyen kay ou kapab afford. Sa vle di, si w gade yon moun k ap fè 3000 dola, prèske vrèman nan Florida, l ap gen anpil difikilte pou l achte yon mezon. Paske l ap di, ou pa kapab jwenn yon kay kounye a pou w ap peye l 1150 dola pa mwa. Ki trè difisil. Sa vle di, machin nan, kite machin nan apre, paske nou menm lè nou kalkile tout sa ki nan credit report ou, nou kalkile tout nèt. Sa vle di tout dèt ou gen, nou rele debt to income ratio. Nan debt to income ratio la, nou pran tout dèt ki nan credit report ou. Nou pa pran asirans paske l pa nan credit report ou. Men si w gen machin, ou gen credit card, ou genyen e ki lòt bill ankò m kapab di w? Sa vle di tout sa ki nan credit report ou, nou kalkile tout nèt, tout monthly payment yo. Nou mete yo ansanm pou nou kapab kalkile debt to income ratio. Anpil fwa nou jwenn moun yo pa kalifye, se dèt nou fè al peye, peye sa, peye dèt sa, peye dèt sa, pou kapab kalifye pou kay la. Si w gen ide achte yon kay, kenbe credit card yo low, si w te ka peye yo off, li t ap toujou pi bon, paske ou pral gen yon bill sou tèt ou, sa depann, gen dwa 3000, 4000 dola. Si w te gentan fin peye tout dèt sa, ou pa gen bill machin, ou pa gen lòt bill, sa se sèl sa w genyen, se yon gwo avantaj l ap ye pou ou. Epi lòt bagay tou n ap di moun yo, credit score a li trè enpòtan. E anpil fwa, se dèt yo ki koz credit score desann. Paske, pa egzanp, yon moun ki gen yon credit card, yo ba li yon credit card pou 1000 dola, epi l depanse 501 dola ladan, credit score l ap desann. Paske li gentan over 50 pousan nan sou credit card la. Kenbe tout bill yo low, depi w tande w pral achte kay, fè tout sa w kapab, prepare pou sa, peye bill yo, si w gen ide achte yon machin, si pa egzanp se nou 2 ki nan kay la, si w te kapab met machin nan sou non lòt moun nan, li t ap toujou pi bon toujou. Konsa, ou menm lè w rantre nan tranzaksyon an, ou pa gen anpil dèt sou do w. Mèsi Claude, ou te trè abondan nan kesyon an e ou bay de repons ki trè enpòtan, espesyalman sou sa ki gen a wè avèk kredi kat. Jis avan nou kontinye avèk pwochèn kesyon an, an nou raple avèk zanmi nou yo k ap swiv No Limit Show kèlkeswa kote w ye. Jodi a nou gen yon show espesyal, jan w ka wè l sou ekran an, nou gen 2 envite k ap pale sou kesyon achte kay pa bò isi. Èske w konprann kijan w kapab jwenn prè tou? Kiyès ki gen restriksyon ak kiyès ki pa gen, kisa w ka fè ak kisa w pa ka fè. E si gen moun ki fèk moute, n ap di w bonswa e n ap raple w depi w wè nou gen vizitè, nou gen gwo kesyon e alafen show a n ap gen kesyon pou ou menm ki pran ti tan ap swiv nou e gen kesyon jiska 50 dola. Vwala, n ap pase nan pwochèn kesyon an. Yon kesyon pou mwen m panse ki deja reponn, men ban m di li konsa. Donk, kesyon an se kiyès, ki restriksyon ki genyen sou gouvènman sa a ki pa t genyen avan? Alò, kesyon an, kisa avan ki pa t genyen e sou gouvènman sa a ki genyen? Mwen menm, m ka santi m gentan jwenn repons la, men petèt ke mèt kesyon an li menm, li vle tande yon bagay egzakteman. Ant nou de a, nenpòt ki ka vin avèk repons la pou nou. An nou eseye vini avèk yon eleman de repons pou mèt kesyon an. Ki enstriksyon ki genyen jodi a e ki pa t genyen avan nan afè achte kay? Bon, kesyon FHA loan nan, sa ke m jwenn anpil, ni pou moun TPS yo, e pou moun tou ki pa genyen TPS yo, ki se gen rezidans ke yo gen oubyen citizen, mwen jwenn sa ki pa t genyen, otrefwa m t ap close kay san pwoblèm, ansanm avèk FHA loan, men pou le moman, lè m refere kliyan mwen yo bay loan officer, pa egzanp, bay Tido, li di m ke yo pa kapab, daprè gouvènman, nou pa kapab, yo pa ka, li pa kapab close kay ansanm avèk FHA loan ankò. Se sa loan officer mwen di mwen, e se sa tou ki pa t gen otrefwa, men pou le moman ki gen, sa se youn nan restriksyon yo. Tido, kòm yon loan officer, m panse ke li gen dwa opine plis sou sa. Wi, aktyèlman se pi gwo restriksyon ki genyen paske jan prezidan an vini avèk, li mete l sou moun TPS yo paske li pa vle ba yo loan ankò e li menm tou, se li menm ki kontwole FHA. FHA se yon loan gouvènman li ye, sa vle di li gen pouvwa pou l fè sa l fè a. Men ankò, kòm nou di w, moun yo kapab toujou achte konvansyonèl. Nou konsidere tout moun, kredi score, si se sou TPS ou ye, peye kredi kat ou, peye tout bill ou, mete kredi score nan yon pozisyon ki wo nan 700 an, epi konsa, lè w bezwen achte, si w bezwen achte yon mezon, ou kapab achte l konvansyonèl. Ok, m ap di rebonswa avèk Williams and Claude. Kesyon pa m nan se, si yon moun ki bezwen achte kay, konbyen tan ou sipoze genyen nan peyi a ap travay e konbyen kòb egzakteman ou ta sipoze genyen sou akawont ou si w vle achte yon kay? Bon, nou pale de tan, pou konvansyonèl ankò, n ap kòmanse konsa, yon moun kapab gen yn ane nan peyi a. Sa vle di ou rantre, ou gen yn ane, ou gen kòb, ou kapab achte. E pou FHA, ou dwe gen 2 zan. Pa egzakteman nan peyi a pou FHA. Ou gen 2 zan travay. Kote ou kapab verifye 2 zan travay. Pa egzanp, m gen yon kliyan, li gen yn ane edmi nan peyi a, men li t ap travay Brezil, men pliske li t ap travay Brezil, m ka verifye travay li t ap travay Brezil lan, sa vle di 2 zan travay lan, li akonpli. Sa vle di nonb de tan ou kapab di yon minimòm de yn ane, ki pli piti, ki plis pou yo kapab ba w yon record ke ou t ap travay nan peyi a. Now, sa se pou konvansyonèl avèk FHA nou pale, men kòm o kòmansman m te di w ke mwen gen yon zanmi ke m ap close yon loan pou li k ap sot an Ayiti kounye a la. Sa vle di li menm se yon foreign national. Sa vle di li pa gen okenn tan nan peyi a. E nou deal avèk anpil foreign national, moun ki soti Angletè, Lafrans, Kanada, yo pa gen okenn tan nan peyi an, men yo achte kay kanmenm. E pou kòb pou gen sou bank account ou, n ap di sa, li pa yon egzakteman, m kapab di w yon fixed amount ke pou genyen. Paske, pa egzanp, trè pwochènman, ke yo bay yon sinyal ke gouvènman Florida pral bay kòb pou moun achte kay. Ane pase, mwen close yon kay pou yon moun, moun nan te genyen 1500 dola sèlman sou account li. Kay la close. Men si pa gen okenn grant, osinon pa gen okenn, seller a p ap patisipe nan closing lan, se ou menm ki pral peye tout, ni closing cost, ni down payment. Se ton FHA loan w ap fè, nou kapab di w ap bezwen 3.5 pousan plis closing cost la. Kisa ki closing cost la? Closing cost la enkli, paske w ap bezwen asirans pou yn ane, w ap bezwen pou peye tax, w ap bezwen pou fè apantaj kay la, w ap bezwen pou yo anrejistre kay la pou ou nan gouvènman an, title company an pral vann ou title policy a, tout moun sa yo ap bezwen pou, w ap bezwen pou peye yo. An nou di, pa egzanp, yon moun k ap achte yon kay, bon, m kapab pran yon pri, m panse nan zòn Tampa a kanmenm, m kapab pale, pran yon afè de 300 000 dola. Yon moun k ap achte pou 300 000 dola, nou kapab di 3.5 pousan, l ap bezwen 10 500, epi li kapab bezwen yon lòt 10 000 dola ankò pou closing cost lan, sa kapab ba l, an nou di, antre 20 a 21 000 dola. William, èske w te vle ajoute yon bagay? Yes. Sa ke m t ap di, konvansyonèl la, li pa yon move bagay an swa, li pa yon move loan. M sonje lè m t ap achte kay, se Premye kay m t ap achte se yon conventional loan ke m te pran. Lè ou bay plis kòb down, li vin pèmèt ke monthly payment ou, li vin low, e m panse ke li pa yon move bagay an swa, lè ou pran conventional loan nan. M panse si yon moun ka fè conventional loan, e plis ou ka bay plis kòb down tou, m panse se yonn nan ki nan, m panse li kapab ede w tou nan monthly payment ou osi. E pou m ajoute sou sa tou, gen conventional loan tou ki mande 3% down senpleman. Ok? Nou gen conventional loan, men li menm sa li genyen, gon restriction nan income lan. Gon nonb de income yo mande pou moun nan pa depase pou kapab fè conventional loan sa. E aktyèlman, nou gen anpil moun ki kalifye pou tip de loan sa. Vwala, grefye a, ou gon lòt kesyon, pa vre? Yeah, lòt kesyon m ap poze, se pa rapò avèk sitiyasyon kounye a k ap pase nan moman, avèk moun ki te rantre nan pwogram nan e moun ki te pase, ki te rantre sou CBP One tou, moun sa yo ki te gentan achte kay, men avèk pwoblèm ki vin gen kounye a, ke yo poko si moun sa yo ap rete nan peyi a, kisa, ki risk ki vin gen kounye a, ki enkyetid moun sa yo, kisa k ap pase avèk kay sa ke yo te gentan achte a? Bon, pou nou menm nan sistèm bankè a, Si w pa kapab rete ladan ankò, ou gen dwa mete l nan lwe. Si w santi ke, ok, gon pwoblèm ke mwen menm m pa ka rete nan kay la, ou kapab mete kay la nan lwe. Men bank lan, se si w pa ka peye kay la ankò, se lè sa kounye a, yo pral vin rantre pou konnen kòman w pa kapab peye l. Paske nan state Florida, lè w achte yon kay, kay la se pou ou li ye. Se ou k mèt kay la. Senpleman, bank lan mete yon lien sou li, si ou pa peye l, kounye a, yo kapab pran kay la nan men w. Bon, m pa di pran l nan men w, m pa vle di pran, yo kapab, kot lan kapab vann kay la pou peye bank lan. Ok? Men, pa gen, aktyèlman la, m pa wè okenn risk pou moun sa. Senpleman, si moun sa ta vin ilegal kounye a yo ta voye l ale, petèt yon fanmi li kapab vann kay la pou li, osinon yo kapab mete kay li nan lwe. William, ou te vle ajoute yon bagay? E non sèlman pa sa, Tido, ilè vrèman nou konnen gen anpil enkyetid nan kominote a pou le moman, paske yo pa konnen kòman bagay la prale, e nou konsène, tout moun konsène e nan kominote a jan sitiyasyon an prale, e nou ta konsèy nou kapab bay moun sa yo ki gentan gen kay yo, ki achte kay yo, e men ki poko konnen kòman sa prale. Nou pa bezwen twò enkyete nou, nou pa bezwen twò enkyete nou pase sa, paske kay nou se valè ke l ap pran, se pa desann valè kay la ap desann, se monte valè kay la ap monte. Jan ke loan officer nou di, Tido di, ou ka mete kay ou nan lwe, epi toutotan ke w ap peye kay ou, bank lan ap resevwa kòb li chak mwa, yo pa ka just vin pran kay la nan men w konsa konsa. Non. Yo pa ka just vin pran kay la konsa, paske ou gen deed ou nan men w, ou gen papye kay ou nan men w, ou te achte li, e se pa yon bagay y ap pran jodi a demen. Diferaman a moun ki nan lwe a yo, moun ki nan lwe yo. Pou mwen menm, li vrèman, li gen yon gran, gran diferans. Ou gen dwa deyò nan kay kote ou lwe an, ou gen dwa, yo gen dwa mete ou deyò, ou pa konn ki kote ou prale, men sa, l ap yon long, long process avan ke ou sòti ladan l. Vwala, e jiska mentnan pou mwen, e zanmi yo ap avanse trè byen e ap reponn kesyon yo avèk anpil pwofesyonalis. Donk, nou apresye sa. E si w fèk branche, ou branche No Limit Show avèk nou sou ekran, e mesye Claude e Calix ki la. Calix gen yon sitwayen ki di li pwobab pou se fanmi l, li genlè siyen Calix tou. Oh mè wi, Boudjeri Calix ki sou Facebook la. Misye se nèg Plato Santral, li di w pwobab pou fanmi li paske papa l se yon nèg ki, m pa konnen. Li genlè wè w sanble ansanm avèk li, talè wa di yon bagay sou sa. E san koupe w Chalaki, n ap raple moun yo anba live la. E si ou vle poze yon kesyon, si ou gen entansyon achte kay oubyen ou deja achte kay, ou ta renmen gen plis enfòmasyon, ou ka toujou ekri kesyon yo anba live la epi n ap li yo pou kòlèg nou ki sou ekran epi y ap reponn yo. Se byen, deja pandan grefyè la t ap poze kesyon la, li poze de nan kesyon nou yo, youn ki ladan yo ki te yon moun ki te deja achte yon kay ki deklare ilegal, e kisa l ka fè? M panse grefyè a poze kesyon sa a, e m pa kwè gen anyen diferan ke Claude ou Calix pral ajoute. Si gen yon bagay yo pral ajoute, m ta renmen tande yo, men si E nan repons yo te bay, nou te bay grefye a, e tout repons sa a deja la, n ap avanse pran lòt kesyon. Ban m repran kesyon an ankò. Yon moun ki te gentan achte yon kay e ki jodi a deklare ilegal, kisa l ka fè? Sa m ka ajoute sou li ankò pou moun sa tou k ap tande, e kèlkeswa bank, Bank of America, Wells Fargo, e kèlkeswa moun ki prete w kòb la, li pa nan yon biznis vann kay, li nan biznis kolekte kòb. Sa vle di, kèlkeswa kote w ye, depi w voye kòb lan pou li chak mwa, li pa gen pwoblèm avèk sa. Paske se youn nan bagay, bank lan pa vle pran kay nan men moun ditou, paske se youn nan bagay, paske li vrèman, vrèman yon pwoblèm li ye pou bank lan, lè l gade pou l gade bouk li, pou l wè yon pil kay. Non, nou nan biznis kolekte lajan, si w pa ka peye, sa se yon pwoblèm. Men depi w ka peye, ou envizib, nou pa menm, nou pa wè w ditou, se voye kòb la vini chak mwa. Ou t ap ajoute yon bagay, Calix, non? Ou anfòm? Wi, sa m ka di Tido, bank lan plis anvi ba ou kòb la ke ou menm ou anvi pran kòb la. Se sa ke m ka di. Paske si yo pa ban nou kòb, yo menm yo p ap ka fè kòb. Se paske yo ban nou kòb, yo ban nou enterè sou li, yo gen yon enterè nan kòb la, se sa k fè tou yo ban nou kòb, yo p ap ka fè kòb, si yo pa, yo plis anvi ba ou kòb ke ou menm ou bezwen pran kòb nan men. Vwala, m panse jiska mentnan tout moun edifye avèk repons kesyon yo. E nou genyen avèk nou sou ekran William Calix e Claude Tidor. Donk Claude se yon loan officer. Pou zanmi nou yo ki an Ayiti, isit yon loan officer se yon moun ki espesyalize li travay avèk bank yo dirèkteman pou ede ou menm ki vle achte yon kay avèk prè, lè y ap pale de loan, prè. Egalman, Calix li menm, li travay de konsè avèk loan officer a, li gen non li alò ki se Wilter. Donk, ou menm otomatikman, loan officer a kalifye w, li di ou prè pou w achte yon kay, men pou konbyen kòb ou kalifye. Donk, William kòmanse chèche ap voye kay ba ou, gade, nan yon jounen, plis ke 200 kay ka tonbe sou telefòn ou. William ap bay kay. Mentenan, nou pase rapidman nan yon lòt kesyon. E m panse se loan officer a dirèk ki ka ba nou kesyon sa a. E di nou, mesye Claude, ki pyès yon moun ap bezwen pou kounyè a pou yon loan officer kapab avanse ansanm avèk li? Ki pyès l ap bezwen pou kapab avanse ansanm avèk li? Paske lè m te nan pwosesis la, ou ekri moun yo epi yo di w ap bezwen 1, 2, 3 pou voye ba yo. Aprè sa, pou yo di w sa k ap pase. Pou jodi a, èske l toujou menm oudimwens èske gen modifikasyon? Bon, pwosesis la prèske pa chanje ditou. Premye sa ke moun ap bezwen, fò nou legal nan peyi a. Lè nou di legal, ou kapab gen yon viza, kòm mwen di w moun ki gen viza kapab achte. E, men pyès sa nou bezwen l. Pa egzanp, si yon moun sou TPS, n ap di, n ap pale kounye a o nivo konvansyonèl, nou elimine FHA an. Si w sou TPS, n ap bezwen kat travay la ki montre ke li pa ekspire. E si se rezidans ou genyen, n ap bezwen wè green card lan. Si se moun nan citizen, n ap bezwen tou senpleman driver license moun nan senpleman, paske nou p ap bezwen papye citizenship lan. Lòt papye n ap bezwen se income moun nan. N ap bezwen wè W2 moun nan, osinon 1099 moun nan, kote kòb lan sòti, fòde nou verifye kòb sa a pou nou make sure ke se pa yon kòb ilegal li ye. Epi, apre sa, n ap bezwen social security moun nan, kòm nou te di, driver license lan, n ap bezwen pou nou kapab pull kredi an, pou nou make sure ke credit score moun nan nòmal. Lòt bagay ke nou wè anpil fwa, moun yo di nou, yo tcheke kredi nan, y al nan Credit Karma, yo tcheke, yo di credit score a, yo pa vle pull kredi yo. Nou menm, etanke loan officer, fòde se nou menm ki pou pull kredi moun nan. Nou pa dakò credit score nan men okenn moun, se nou menm ki pull li. Lè nou pull kredi an, li bon pou 3 mwa. Pandan 3 mwa, si moun nan achte nan peryòd 3 mwa sa a, nou kapab toujou itilize menm kredi score nou te jwenn nan. Lè sa nou pull kredi a on sèl fwa, nou pa gen pou n al pull li ankò nan 3 mwa. Ok? Sa vle di, se sa n ap, enfòmasyon sa n ap bezwen nan men moun nan. Epi, n ap bezwen bank account moun nan. E m toujou, basically, aksantye sou sa. Lè w ap achte yon kay, prepare bank account ou. Lè m di prepare bank account lan, si se yon saving account, mete kòb la sou saving account pandan 2 ou 3 mwa. Konsa w konnen, lè yo mande w bank account lan, ou bay yon account ki pa gen anpil detay ladan l. Gen de fwa moun nan ba w bank account lan, si tèlman gen detay ladan l, enfòmasyon yo kounye a se li w pral voye bay bank lan, lè bank lan resevwa bank account sa nan men w, li pral analize l pou l wè kisa l gen ladan tou. E dènye fwa mwen gen yon loan ki pran, ki prèske pa close paske mesye an te anrejistre yon ex-wife, li mete nan telefòn li ex-wife, epi Zelle ex-wife la 200 dola. Underwriter a di non, sa se yon child support li ye, e se ak de nesans timoun yo nou oblije bay pou loan nan close. Sa vle di, lè w pral close, prepare bank account ou, paske gen yon seri de bagay ou pa bezwen moun wè nan bank account yo. Vwala, e jiska mentnan, e m panse tout moun nèt ap pran bèt, ap note, espesyalman moun ki poko gen kay yo. N ap avanse e n ap ale nan kesyon nou gen kounya a. Konbyen rezon ki ka fè yon bank sezi kay ou? Si w deja achte yon kay, ou te gen yon kay, epi yon bank sezi li, konbyen rezon, 1, 2, 3, e ki ka fè bank lan sezi kay la nan men w? Bon, premye rezon an se pa peye kay la. Depi w pa peye kay la, se nòmal paske kèlkeswa moun ou dwe, depi w pa peye moun nan, sa w genyen an se li menm l ap vin pran. Sa se premye rezon. Dezyèm rezon ki pa fèt souvan, se lè moun nan komèt fraud. Gen de fwa moun nan ba w yon pakèt papye, epi papye sa yo, yo youn pa egziste. E gen moun ki sitèlman fò nan sistèm nan, yo konn kòman pou yo kreye papye yo, yo, ou menm, kòmsi ou gade papye ou pa ka wè se te fo papye li ye vre. Men lè yo vin jwenn papye sa yo pa vrè papye, ah, w ap gen, se pa kay la sèlman y ap, se pa kay la sèlman y ap pran, ou menm tou kapab al nan prizon tou. Paske ou komèt fraud. Lòt rezon ankò nou kapab di on moun, on bank kapab pran on kay nan on moun, paske gen anpil lwa nan sistèm mortgage lan, an nou di pa egzanp, ou t achte on kay FHA. FHA mande lè w achte on kay, fòk ou vin okipe, fòk ou okipe kay la pandan yn ane. Anvan ou mete l nan lwe, si w pral fè avèk li a. Si w achte kay la jodi a, demen si w mete l nan lwe, ou vyole lwa. Sa vle di sa, yo gen dwa tou pou yo rantre, pou yo pran kay la. E petèt gen lòt ankò, se 3 sa m kapab panse ki plis, ke m wè ki plis bank yo. Men ankò fòk m di w sa tou, bank lan pa nan biznis pou l pran kay nan men w. L ap fè tout sa l konnen pou l pa pran kay nan men w. Sa vle di, pou l pran kay nan men w, ou fè yon bagay vrèman ki grav. Sa vle di ou vrèman vyole yon lwa ki grav, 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 paske yo pa gen yon polis ofisè nan lari a ki pral frape pòt ou ki di pou gade kisa k ap fèt la, pou gade. Sèl sa ki plis bagay la se lè w pa peye kay la, sa vle di tout moun konnen. Depi w pa peye kay la, otomatikman bank lan gentan konnen ou pa peye kay la, sa yo kapab vin sou. Men nou pa gen yon polis ofisè kòmsi pral vin frape kay ou ki gade kisa, ki violation ou fè. Le pli souvan se asosyasyon, moun ki nan asosyasyon an, e asosyasyon ki deal avèk sa, men nou menm ki nan bank yo, vrèman nou pa deal avèk. Primary an se pa peye kay lan, depi ou pa peye kay lan, wi, y ap vin sou ou. William, w ap ajoute yon bagay oubyen nou mèt avanse? Wi, la ankò, m pa gen anpil pou m ajoute, Tido byen reponn kesyon an, e se domèn li, li fè fas ak sa chak jou, e m apresye, m kontan paske li te la avèk nou. Men yonn nan bagay m ap di tou, bank lan tou, li p ap pran kay la, tankou pa egzanp, ou leve maten oubyen nan mwa sa, li jis di konsa, ok, m pran kay la nan men w. Non, li p ap ka fè, li p ap fè sa konsa. ou gen dwa negosye ansanm avèk. Gen moun ki gen yon mwa, 2 mwa yo pa peye kay la, jiski moun nan nan kay yo toujou, yo ka negosye ansanm avèk bank lan tou. Si toutfwa, paske pafwa, kowonaviris te vini, gen anpil moun ki pa t ka peye kay yo nan moman, yo pèdi travay yo. Yo gen dwa rele bank lan, hey, mwen gen yon pwoblèm, mwen gen yon difikilte, èske ki aranjman ki ka fèt nan moman sa pou nou, e pou bank yo konn konprann yo, pafwa yo ajoute kèk ane oubyen kèk mwa anplis, epi pou ke moun nan kapab rete nan kay la. Wi, se yon bèl, sa w di a, William, se trè byen sa, paske pandan 2008, lè te gen crash la, nou wè sa anpil, e pwosès lan pou bank lan pran kay la nan men w, fòde l al nan court, nan state of Florida, paske lè w achte yon kay nan state of Florida, kay la se pa w li ye. Gen lòt state, pa egzanp Texas, kay la pa pou ou, li pou bank lan. Men Florida, kay la se pa w li ye. Men senpleman bank lan mete yon lien sou li paske se kòb sa l prete w pou ou kapab achte kay la. Kounye a, an nou di kounye a, premye mwa ou pa peye, ou 30 jou late, dezyèm mwa ou 60 jou late, ou 90 jou late, kounye a kòmanse rele w. Kominikasyon nan tout sa w ap fè se kominikasyon. Fò nou kominike. Lè yo rele w pa pè pran telefòn nan. Paske gen anpil moun ki kache yo pa pran telefòn nan, men si yo pa jwenn okenn moun pou yo pale avèk moun nan, kisa w panse? Of course kounye a fòde yo vin kote w pou yo konnen sa k pase. Y ap ekri w lèt, y ap ekri w lèt. Pwosès lan gen dwa pran yn ane anvan bank lan vin kounye a la, l al nan kot avè w. Lè l rive nan kot, pa bliye se pa ou sèlman k pa peye. Gen menm yon lòt 5000, 10 000 moun ki pa peye ankò. Kounye a, kes pa w la gen dwa